Mèsi a tout moun ki abò de Radyo Mega. Nou trè kontan avè yo maten an nan kad premyè sòti emisyon Kafe Spò sou antèn gwo radyo a, Radyo Mega. Mèt Prévalier Mackenson, Ange Dany Philippe, fils Jean Nilsa, on a souvent dit les femmes d'abord. Dany bonjour, kòman nou ye? Bonjou Mackenson, bonjou fils, bonjou tout zanmi Mega yo, se yon plezi pou nou la avè yo maten an. Nou pa fin di nou anfòm nèt men kanmenm nou la. Fils anfòm? E bonjou Mackenson, bonjou Ange Dany Philippe, e bonjou tout moun ki branche Radyo Mega nan moman sa a. Nou kontan on ne peut plus, peyi n kalifye. Ebyen aktyalite a pa lòt ki se kalifikasyon seleksyon ayisyèn U17 la pou faz final koup di mond lan ki pral fèt nan peyi Brezil disi mwa doktòb ki pral vini la. Yon seleksyon ayisyèn de foutbòl o bout di sispens finalman ki jwenn biyè de kalifikasyon an pou l ale nan koup di mond lan e malgre dè gwos okazyon rate pa la seleksyon ayisyèn men anfen la nati parèt-il te pou nou aprè 2 premye tir yo nou rate yo. Anben ekip Honduras la tou li menm pral rate, pral remete sitiyasyon an pou la seleksyon ayisyèn e finalman nou jwenn biyè de kalifikasyon an pou la koup di mond. Bon, e se yon bagay tout moun t ap tann Mackenson, e objektif la se sa l te ye. Ebyen, e premye objektif la, li boukle. Se te kalifye ekip la. Ebyen pou mondyal se sa tout jwè yo te gen nan tèt yo, 12 an aprè n t al nan konpetisyon nan laj sa a bò kote mesye yo, se te an 2007, ebyen an 2019, ebyen nou refè l ankò, Ayiti pral bèl e byen prezan. Yon match mwen mwen t ap gade avèk anpil enterè e m se m te sou strès tou. Paske aprè ke Ayiti te fin make gòl pou l te ouvè skò a, ebyen pa la swit, 65 yèm Sainté ta pral bay avantaj la avèk seleksyon ayisyèn nan. Men 10 minit pli ta, 75 yèm, genyen Hector li menm de la tèt ki ta pral jwenn egalizasyon an pou ekip Honduras la. Depi lò Honduras t ap bouskile nou, men an defans nou te trè solid. Nou te fon mete pye sou balon pou nou te kapab jwenn gòl KO a, malerezman nou pa t ka jwenn li. Nou te oblije ale nan pwolongasyon. Yon pwolongasyon, m pa t wè anyen ladan l paske m te oblije deplase pou m al nan vyolèt tanpèt ki t ap fèt nan stad la. Men pa telefòn, sou gwoup yo, ebyen rezilta ap vini, rezilta ap vini, 0 0, ebyen nan chout penalite, e mwen menm kote m ta pral manke mouri yè e nan stad la. E se lè mesaj vini Ayiti rate 2 premye penalite yo. 2 premye penalite Ayiti yo rate. E Honduras li menm li make e premye gòl pa l la. E Ayiti rate 2 premye pa l yo. Pa la swit Honduras pral rate, ebyen la m te kòmanse gon espwa. M di bon, si Honduras kapab oze l li pa make pandan m rate 2 a l pa tou ban m 2 gòl tou, ebyen m gen chans e pou e pòtye m nan oubyen kapab kapte yon penalite e mete bal a egalite. Sitou lè n konnen se pa pwen fò nou. Se pa pwen fò nou, jere yon match 120 minit pou n antre nan seyans tiro bi. Se pa pwen fò nou kanmenm. Se pa pwen fò nou. Pa gen preparasyon. Se vre nou prepare, men preparasyon nou yo. Pou sa, n pa pa rapò a advèsè ki anfas nou yo, bon, bagay yo konn kapab konplike pou nou. Ebyen, lè m gade, toujou sou gwoup, mesaj ap vini, e Honduras rate yon lòt. Sa vle di nou rate 2, Honduras rate 2, men Honduras fè yon gòl, nou poko fè gòl. Twazyèm pa nou an bon. M di bon, Honduras, m te ba w chans lan w pa t pran l. M pral pran chans mwen ankò. Ayiti ap kalifye kanmenm. E sa m ap di nan stad la. Wòk nou te an dirèk sou Galaxy e sou Radio Galaxy. E sa m renmen avè w isi a, paske ou menm ou sanble yon gwo, ou sanble yon gwo ougan seleksyon ayisyèn. Non, nou te an dirèk sou Galaxy. Nou te an dirèk, m pa ougan, m se yon pastè. Ann di sa. M pa ougan. Dakò, dakò, dakò. M se yon sèvitè de Dye. Men m gen anpil kwayans nan kèlkeswa sa k ap fèt la, peyi m pa ka deyò. E sa m toujou met nan tèt mwen. Ebyen, e Dani, e lè m gade Ayiti make dezyèm nan, Honduras rate. Ayiti make yon lòt, Honduras li make tou. Ayiti make, Honduras rate. Ok. Rete yon dènye penalite li vin make l, nou bon, Ayiti make l, bon. Stad Silvio Cator eksploze. Moun yo bliye si e vyolèt ki te gen anba a. Tout moun ki te nan vyolèt tanpèt, se rele anmwe, met de men nan tèt. M pa ka konprann kòman Ayiti fè renmen foutbòl, ayisyen fè renmen foutbòl konsa. Nou renmen spò an jeneral, men foutbòl la, e sa son lòt bagay apa. Stad la eksploze, tout moun, tout fanatik vyolèt, fanatik tanpèt, kounye a pa gen afè de tanpèt, de vyolèt, se Ayiti ki kalifye, se anmwe, anmwe, Ayiti kalifye, Ayiti kalifye pou koup di mond, se sa k ap skande nan stad Sylvio Cator yè aprè midi nan match vyolèt e tanpèt la, ebyen Ayiti refè l ankò, m te di sa, Honduras, se vre n konnen l pa ta pral fasil, nou te bat li an faz de gwoup 2 0, ekip la vin wè jan l ye kounye a, ebyen nan faz enpòtan an, li pral parèt kòm yon zo pwason pou l koke nan gòj ou, men fòk ou gen mantal, moralman fò la. Mwen di abit la tiye nou anpil. Abit la tiye Ayiti anpil, m te di sa. Non, men w konnen sa. M te di fòk nou bat abit la, fòk nou bat Honduras, fòk, si n pa met nan tèt nou pou n bat abit la tout Honduras, nou p ap pase. A mon avis, nou jwenn ou swa 2 penalti nan match la. 2 penalti, abit la tiye nou anpil. Yo pa t ap janm ba nou l, paske pa bliye ke yo toujou ap manke ti Ayisyen yo, lè yo rive yon kote pou yo valorize ou ankò monte lòt nasyon sou nou, kòm kwa dirè, nou pa an mezi pou n ta rive la. Pa bliye ke gen peyi ki yon ti jan lase de nou, wi. Paske nou bay twòp pwoblèm, nou pa pozitif nan anyen. Sitou jodi a nan zòn pa nou an, nou bay anpil pwoblèm. Nou pa gen kòb. E pa kont, nou gon bagay ke ki pa jwe an favè nou. E jodi a ke nou toujou gen pwoblèm, sa se si. E nou wè se pou l'une des raisons yo poko janm kab òganize yon konpetisyon an Ayiti. Nou gen pwoblèm enfrastrikti, sa se si. E lòt pwoblèm ankò, nou pa fè kòb nan koup di mond. Nou pa Nou pa gen moun k al nan koup di mond yo. Sa vle di nou wè. Kounye a gon lòt pwoblèm. Nou pa gen moun k al nan koup di mond yo, sèt, men non sèlman kòmsi gon pwoblèm ekonomik, men dèfwa moun ki ta vle al nan koup di mond lan, kou l fè sa li rive anbasad peyi koup di mond la ap òganize a, li pran refi. Li pran refi. Donk kounye a, kòman l ap fè ale? E kounye a gon lòt ti pwoblèm. Peyi a pè bay Ayisyen viza paske konn depi Ayisyen rive, yo p ap tounen. Sa w di a tèlman enpòtan, Dani. Men sa gen lontan l pa fèt. Non men jodi a la, li fèt pou seleksyon yo. Jounen jodi a la fi jan bagay la ye la zanmi m pa ba w manti. Pou seleksyon yo. Non, pou seleksyon yo, wi. Non, nou pa pale pou seleksyon. Nou pale de moun ki pral nan match. Nou pale de moun ki kòmsi anvi al nan koup di mond, moun ki anvi al nan match, al swiv konpetisyon kote Ayiti ladan l. Moun nan prale, li p ap fasil pou l vini. Nou sonje aprè kalifikasyon medam yo. Kòman Kanada te firye, te vrèman fache pa rapò ak grenn biyè sa a. E menm kòm komisyon dòganizasyon an li menm tou te gen yon ti dout lakay li. E pa rapò ak kantite Kanadyen ki te pwograme pou al nan koup di mond sa a. Wi, wi. E kantite Ayisyen ki prale a, se Ayisyen ki aletranje, ki al sipòte seleksyon ayisyèn nan. Men dan lansanm, peyi a an swa pa fè deplasman pou al gade peyi a k ap jwe. Donk la ankò, wè n kalifye jodi a la, pandan ke nou menm nou kontan. Peyi òganizatè pa kontan. Wi paske nou menm nou pa pote nou pa pote anyen pou li. Se vre ke. Non Brezil gen ayisyen kounye a. Non pa gen pwoblèm. Tande sa sa nap di la. Gen ayisyen pa gen pwoblèm pa gen ayisyen an. Lè fini banm di yon ti bagay. Gen ayisyen o Brezil. Anvan m ale pi lwen kite m salye jinekològ mwen doktè Hervé Chéry. E banm di w gen ayisyen o Brezil. Ayisyen an li menm li tou o Brezil li pral nan match. Yon tikè lap jis achte. Men Mayson ap pale w nan kad.